Aha! Depi nou tande vwa sa nou gentan konnen se Cangé Haïti. Jodi an mwen pote yon bèl ti istwa pou nou, on istwa ki tris anpil anpil. Se te yon jennonm ki te gen yon fi, men fi an pa t ka konprann li. Zanmi fi an menm ba l konsèy pou l rete a jenòm nan, men l pa t ka konprann zanmi an. Ebyen sa nou panse k te vin rive fi sa? Nou ta renmen konnen? Ebyen gade videyo a jiska lafen. Epi pa bliye kite kòmantè paw la pou di kisa ki atire w nan istwa a. Baw! Vini Ama pitit, dat m ba w Ama. M la, m toujou la yo wi. Kòman w ye menm? Mwen la pitit ou konnen mwen pase mizè. E mesye a? A ki bòl mesye sa w ap di m la Ama? Kòman sa? Mwen m pa vle wè mouche sa devan m ankò mwen menm. M pa ka ret pase mizè avèk jan de nèg sa ankò. Oh oh, jan nèg sa renmen w? A ki bòl renmen m sa? Men li ka renmen m Ama epi m pa renmen l. Men sa k genyen menm? Tèt chaje pitit, m jwenn yon ti grenn la. M ap manje avè l, m ap panse. M ap dòmi avè l, m ap panse. Bon, anfen, m pa ka distenge nèg sa, pitit. Jan mesye sa renmen w, li prè pou l fè tout sakrifis pou ou epi w ap di sa a? Jan m te rele w la a, m ap ou te vrèman ban m yon bon konsèy vre, men m p ap, konsèy sa a, m p ap tande l la, m p ap ba w manti. M ta swete w pa kite mesye a, paske mesye a renmen w anpil wi. Mwen menm si m ta jwenn yon moun ki ta renmen m konsa, m pa t ap kab kite l pou yon lòt moun. Dayè ou fè tout tan sa ansanm avèk mesye a, li konnen w byen, ou konnen l byen epi w ap vin di sa a. M pa bezwen l non, pitit. M pa bezwen l. Bon, dayè li menm m ap tann nan fini pou l al travay travay li a pou m sòti. Jan mesye sa renmen w, antouka m ta swete ou pa kite l non paske mesye sa renmen w anpil, pa kite l. Epi fè atansyon ou pa regrèt pi devan paske m pa ta renmen sa pou ou ditou non. M vin la avè w te vrèman, m renmen konsèy la ke w ban mwen an vre men malerezman pitit. Ban m mennen w deyò a pitit. M kontan wi madanm. Ebyen ok. Ama te vin la l ban m yon vrèman konsèy vrèman vre. M dakò nan konsèy li a men malerezman m p ap kapab. Ay mwen fò m kite nèg sa mwen menm. Nèg sa fò m kite l. Sòti m pral sòti. Li m ap tann nan. Cheri? Cheri? Wi? Mal. Ou la toujou? Ay travay la m pral pou al travay. Ou konnen lavi an, lavi an tèlman di, bagay yo rèd. M prale anlè a la, m pral wè sa ma fè. Paske menm espwa m pa gen pou pita pou m ta manje pa. A cheri, m pa renmen lè w ap fè sa a non. Bondye fè w wè si m te genyen m t ap fè avè w. Kounye la men e bò bòs la m prale la pou m mande l èske p ap gen travay osinon si ta gen yon bagay. Cheri m ale tande paske m wè m wè w pa sou pale avè m. M ale. M ale tande. Bon li menm li konnen li konnen mwen mwen t sou li toujou hey edem la edem sa Mwen mwen sòti m pral sòti la cheri Dayè mennaj la ap tann mwen m wè mennaj tou frè cheri fòm al kale kò li ta banm kòb m al fè shopping Se konsa l te ka gen m nan menl. Fò a fè m sòti tande. Wi, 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 e m wè nou te randevou 10 è, m wè l gentan 11 è tout, m panse m pa t ap wè w ankò. Se pa fòt mwen non cheri, mesye a te lòt bò a wi. Tèt chaje menn. Antoulèka ou fè sakrifis lan kanmenm. Kanmenm, kanmenm wi. M ap di w mèsi menn pou sakrifis ou. E m p ap ba w manti tou, m pa regrèt ke m te rankontre w. E ou se youn nan moun ki fè m santi m ap viv. Se kòmsi m te ka di w nan mond m te a w retire m pou w mete m nan yon lòt mond. Ou pa yon senp moun, fò w konn sa jodi a. E sanw tou, sa m ye jodi a, m pa t ap sa. Paske m santi m yon lòt moun. Se vre m te, se vre m gen lajan, men gon bagay m te manke, m te santi m gon gwo vid. Ou annik antre nan vi m, ou konble l, ou pa kite okenn espas. M santi m kontan. Ni mwen tou wi cheri. Mwen renmen w anpil wi. Mwen m t ap chache yon moun tankou w tou lontan sa. Bondye granmoun li fè apèl lè l vle. Konnen nou pa ka depase kòmsi lòd Bondye. Konprann sa se li k ap deside. Konprann a pa kou lè a rive pou nou kontre, si nou pa kontre, jodi a nou pa fè yon sèl. Wi. Ah cheri bon m ap panse la pou nou ta fè yon ti sòti. W ap pran sa? Degaje w cheri, sa w vle m vle tou. Mezanmi, ou di bòs la pa ta la. M pase pran ti bagay sa nan men nèg la e l di fò m ba l kòb. Li prete m sa pou m ranmase kaka chen, li di fò m ba l kòb. Mezanmi gad kijan lavi a di mwen non mesye. Bòs la! Bòs la! Ou di l pa ta fache sou mwen. Se pa m pa kit baryè a ouvè non, l konnen m ap vin travay. Bòs la! Bòs la! Bòs la genlè pa la mesye, pòt ou ouvè. Bòs la! Ou mèt antre wi. An e ou anndan, ou konnen m pa antre anndan an bòs la. A ou mèt antre monchè, a se pa sa mwen mwen wap fè a papa. Ou di m mèt antre bòs la. A m pap di w mèt antre. Bòs la, a gen. Bon kòman ou met kò w la, kòman ou konpòte w la? Ah pa fèm sa. Ah boss mwen. Oh oh oh. Chita, chita. Kòman chita? Chita. Non, ah monchè pa fè sa. Ah. Pa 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 men lè w fè sa non. Chita. Ou konnen ah boss mwen m pa abitye a bagay sa yo non. Pa men lè w fè sa non. Chèz sa e pou moun chita li ye. Ou pa pou moun espesyal non. Ah pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Oh ap gen menm bòs la. Bon, m te vrèman enkyete wi paske mwen lè sa mwen potko sa t pase menm. Ah ou konn, madanm nan m kite lòt bò a m tap fè yon ti pale avèl. Paske nan sans m wè madanm mwen la bòs la genlè lap kite m paske bagay yo tèlman di pou mwen, tout jan m vire madanm mwen m pa ka jwenn li. Bon, li pa vle ban m anyen menm. Tèlman kòmsi m pa gen lajan, bagay sa yo bòs la. Lavi a di pou mwen bòs la. Bon, pitit gason m ou pale m tande, m konprann. E ou pale avè l, li pa eseye konprann ou. Monchè, fanm nan li pa ka konprann mwen. Men, m ka eseye konprann li tou. Ou konn e fanm li ye, fò kò l bèl. M dakò. E pa nenpòt ti fanm non, fanm Pòtoprens wi. Bon mwen menm, li te chwazi avè m, mwen m pa konn poukisa. Men kounyela, li degringole nèt paske li pa vle konprann mwen ankò bòs la. Èske li gen zanmi ki konn ap vin lakay li oubyen l ap jwe nan tèt li? Tou sa menm. Si l gen zanmi m pa konnen paske m pa konn gen zanmi l lòt bò a la jan. Ebyen mwen sa m ka di w. Ey ey bòs la, an aprè tou mwen fò w kontwole chen yo tou wi. Paske m pa ta renmen chen yo mouri bagay sa yo pou m pa pèdi djòb mwen konn e kaka chen yo m ranmase m pa ta renmen pou chen yo ta gen pwoblèm non bòs la fò w pran swen yo. Bon, yon pyès enpòtan tankou w, m pap janm renmen pou m ta pèdi w. E se youn nan rezon tou ki koz, pa bliye sa m te di w avan yè a, m gon plan pou w. Pitit gason m, ou mèt pran pasyans. Ou gen pou sòti nan etap sa w ye a. Ou mèt kwè m. Men wi bòs la, wa di lè m t ap antre a m te tande yon moun la. Bon o! Mwen te bliye di w sa vre, m gon moun anndan la, madanm mwen anndan la. Madanm ou vini? Wi madanm mwen la. Madanm ou la? Wi. Madanm! Cheri, m ap vini wi. Dakò. Gon moun la men ou konnen m se nèg ki gen ti lòt bon men fò m prezante w madanm mwen. Mezanmi! Bòs la. Talè, talè, m ta pral met sa deyò. Ah! Cheri. Madanm, apa w pa salye mesye a? Wi, mwen te bon moun nan. Ah wi, bon moun nan. Ah wi, sa non. Ay madanm ou. Wi, madanm mwen. Sa bon bagay. Bon bagay. Gen bagay nan menm la, sa wè. Se ou, ayo, Madanm, m pa konprann sa k pase. Apa tèt anba. E pa konsa w te ye. Sa k pase menm? Ou pa Anyen non. Bon sa m pral netwaye bagay. Bon, apa w pa di m anyen? Sa m pral. Ou pa kontan wè madanm mwen? Wi m kontan wè l, m kontan. M kontan wè madanm ou. Depi e madanm ou li ye m kontan wè l. Mwen si w gon bagay pou w di m ou mèt di m. Ou gentan konnen frè m wi. Bòs la tout lè w wè m ap travay di. Bòs la, ay madanm mwen bòs. Ou pa wè l vin la l pa ka gade m. Depi lè m te vin la sa m te di w. M pa t di w madanm mwen sou wout kite m. Monchè bòs la m prale. Sa w di m la? E madanm mwen bòs la. Ou serye? Men. Monchè si l bon pou ou wa wè l tande. Talè, kanpe la, kanpe la. Bòs la lage. Kanpe la, kanpe la, talè, kanpe la. Cheri, sa mesye a ye pou ou? Cheri mari m wi. Bòs sa m ale tande si l bon pou ou e pa twonpe w twonpe m ok jou va jou vyen. Men koze. M mèt ale m ap rele w tande. Shit man. A kisa m pran la? Shit man. Shit. Baby. E m sorry. Baby, ou konn sa m ap di a, sa m ap di w lan li pap fè w byen. Men ou konnen m pap ka kontinye paske se youn nan bagay m pa t janm swete e m pa t janm reve tou pou m ta pran e madanm, e pa m pap di yon zanmi m non, yon frè m, yon nèg e ki pòtan pou mwen e m pa ta renmen pèdi l. Nèg sa tèlman kòmsi entèlijan, lè l vin la, li toujou ap pale avè m. E gen de pawòl nèg sa ap di m, franchman m sezi. Baby, I'm sorry. Non cheri, ou pa ka kite m konsa cheri. Baby. Non cheri, pa fè sa. Tonnè boule m, m pa bezwen ap vin di m cheri, m pa cheri w ankò. Tonnè boule m. Mande Bondye m pèdi vi m. Ah! Lage m tande. Ah! Gade sa m lage tèt mwen. Li a mare m byen pwòp. Gade sa m mete tèt mwen jounen jodi a mezanmi m ta Gad jan m tonbe mari m tonbe mari m mal. Kyèt, istwa a tris anpil, anpil, anpil. Mezanmi, èske nou wè sa k pase la? Èske n wè kijan ti dam nan twonpe mari l a bòs la? Èske n wè? Bon, nou poko konnen kisa k kache sou dèyè. Ann swiv, ann swiv pou nou wè kisa k pral gen la. Mezanmi gade nan sam mete tèt mwen jounen jodi a non mesye. Mal kite vye malere mwen. Kounya la gade nan sam tonbe, gade nan pwoblèm mal met tèt mwen. Fin fè yon bagay bon m regrèt nan lavim m pat dwe fèl. M pa gen espwa, m pa gen rele, m pa gen reponn. Mezanmi cheri janm bon la. M pral fin achte bèl machin. Sa e pa machin. Bèl machin nou di. Lage m avèk cheri w lan, sa cheri. Ah, ma, lè w te vin devan pòt mwen, w te vin ban m konsèy la, e mari m ou te bezwen pran nan men m. M pa t pale avè w, kisa m te di w? M pa t di w pa kite l? Men nou menm fanm ayisyen, ki jan je nou fè chèch konsa? Epi w pa t bezwen l, m pran l. Eh, pa dirije m avèk men sa. Non, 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 non. Tonnè boule m, lage men. Yo, m ap Non, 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 non. M p ap ka dakò sa, non. Cheri, ki ba, ki ba. Kolangèt, oo. Yo, m pa ka nan pil tyòbòl sa yo non men. Sa m te di w men. Men, sa a gen la. M p ap ka dakò sa. Lage l. M pa t janm di w, m te toujou di w fò tou pasyans nan vi an. Lage m, lage m, lage m. Mezanmi èske nou wè jan istwa a tris? Èske nou wè sa k pase nan istwa a? Kote jèn fi an t ap imilye mari l san ke l pa t konn sa l t ap regle, san ke l pa t konn ki aktivite li t ap mennen, san ke l pa t konnen ki jan l t ap travay di. Ebyen m ta renmen nou pran leson sa. Sispann twonpe mari nou a moun ki gen kòb. Si tout fwa nou te chwazi avè l, se paske nou te renmen l. But, M ta renmen nou pran leson an paske l ap bon pou nou. Tchaw! N ap tounen pou yon lòt video, pou yon lòt istwa pi trajik toujou. Pa bliye abòne a chanèl la pou pa rate oken video ki gen pou lage sou chèn nan. Baww!